bonswa, bonswa, gras Bondye sou lavi nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mes frères et sœurs, kòman nou ye? Mwen salye nou yon lòt fwa ankò. Jis nou retounen, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje li, like li. Toujou sonje peze ak klòch de notifikasyon pou kapab toujou jwenn sa ke n ap lage pou ou yo. Pa bliye, e nou retounen. E se zanmi w lan, frè w la, e ki p ap janm lage w la, k ap toujou la bò kote w pou konseye w. E jis pa bliye, nou t ap pale konsènan de divòs. E jis nou te stop, nou retounen pou nou kapab kontinye. Alò pa bliye, nou te rive kote nou ta pral li pou ou nan liv Women chapitre 16 de vèsè, Women chapitre 7 de vèsè 3, de vèsè premye jisko vèsè 3. E kote vrèman apot Pòl t ap pale avèk pèp Wòm nan, pou l te kapab di yo ke lalwa genyen otorizasyon sou yon moun toutotan ke l vivan, men inik fwa ke moun nan mouri, lalwa pa gen pouvwa sou li ankò. Alò li te pran egzanp de yon madam marye, ebyen ki gen mari li ki vivan, ebyen li pa gen okenn otorite pou l al remarye ankò. Men li di yn fwa mari a ta mouri, li pa, li vrèman li lib annega mari l pou l kapab fè sa l vle. Men, n ap di ke fè sa l vle, alòs ki toujou genyen rapò avèk Kris la, se avèk menm moun ki nan Kris la ankò ki gen menm lafwa. Alò n ap demoutre w ke toutotan ou marye, ou marye, ou pa ka vrèman kite madanm ou pou ale vrèman marye avèk yon lòt pandan ke madanm nan li menm li vivan. Alò se sa ke nou t ap pale nan liv Mak chapitre 10 de vèsè premye jisko vèsè 12, kote vrèman farizyen yo t ap poze Jezi kesyon, kisa lalwa, èske lalwa yo a pèmèt pou yon moun kite avèk madanm ni pou l al marye avèk yon lòt? Men Jezi li menm nan gouvènman pa l la, li di non, sa pa ka fèt si yon moun li kite madanm ni, li ekri yon lèt divòs ba li, l al met tèt li avèk yon lòt moun, y ap rele moun sa a adiltè. Men konbyen nan nou k ap viv nan adiltè, byenke nou fè bèl maryaj se vre, nou vrèman fè bèl selebrasyon, e n ap di, ebyen, tout selebrasyon sa yo se yon sòt de legalizasyon nan plasaj la. Alò, piske kounye a la, ou t ap viv, ebyen, plase a, lòske ou fin plase avèk yon moun, w ap viv nan adiltè avèk yon moun, ou mari, madanm ou la toujou, mari w la toujou, ebyen, kounye a la, men ou chwazi pou w al marye avèk yon lòt, ebyen, n ap di maryaj sa a, li se yon legalizasyon kote vrèman yo vin legalize moun k ap viv nan plasaj yo. Paske maryaj fèt yn fwa pou tout. Maryaj fèt se yon sèl fwa, pa gen de fwa. Dakò? Pa genyen de fwa. Alò, poukisa nou di pa genyen de fwa? Paske Jezi di, sa vrèman Bondye mete ansanm, pèsòn moun pa kapab separe l. Alò, si lòm kapab separe maryaj, ebyen pawòl Bondye a li pase pou manti. Si lòm kapab separe maryaj atravè yon papye, n ap di pawòl Bondye a li pase pou manti. Paske li di nan Jenèz, chapit 2 vèsè 21, vèsè 20 a rive vèsè 25, li pale trè klè pou l fè konnen ke Bondye pouse lòm nan o pwofon somèy, li retire yon zo kòt. Li retire yon zo kòt, ebyen se menm zo kòt sa a, li fè yon fanm li mennen bay lòm. Alò, lòske l fin mennen bay lòm, lòm te trè kontan, lòm di, a, fwa sa a, men yonn ki resi sanble avèk mwen, zo l se zo m, chè l se chè m, li, paske se nan mwen l sòti, m ap rele l fanm. Ebyen, Bondye ale pli lwen pou l di, ebyen, e se poutèt sa, se pou gason an kite manman l, papa l, pou l al met tèt li ak madanm li pou yo fè yon sèl, yo p ap de ankò. Ebyen, li di vrèman, ebyen, yo te vrèman ansanm, yo pa t wont pou yo rete toutouni. Ebyen, imajine w, ou fè 5 an, ou fè 2 zan, ou fè 3 zan, ou fè 1000 an avèk yon madanm, avèk yon mari, nou pa t wont, men kounye a, pou pretann, pou di, ou pral fè yon lèt divòs pou voye ba li pou separe avèk li. Ki gwo kriminèl ou ye? Hein? Ki gwo kriminèl ou ye? Ki kriminèl yo ta, ki non yo ta ba w ankò? Alò moun k ap kidnape moun yo, ou près nan pozisyon yo wi. Ou près nan pozisyon yo. Moun k ap vòlè yo près nan pozisyon yo. Moun k ap touye yo près nan pozisyon yo. Paske tout angajman ou pran, ou pa. asire angajman w, ou kraze alyans lan, nou di w ou pase nan pozisyon moun sa yo, ou se yonn k ap tann retou Kris la, men ou p ap antre nan wayòm Bondye a, w ap vrèman antre nan lanfè dirèkteman. Alò, pa bliye, nou di ke si vrèman Labib fè nou konnen nou pa ka divòse avèk madanm nou, men poukisa jounen jodi a, inikman mwen deplase mwen sòti nan peyi m, mwen kite madanm mwen nan peyi m, mwen rive yon lòt kote, alò mwen pretann mwen chèche yon atik pou m di men sa madanm nan fè, men sa l pa fè, men kote l ale, men kote l pa ye, daprè sa moun ap rele m di, daprè sa moun ap rakonte m, men non! Pa bliye, ou gen yon pwomès pou li. Ou te di nan bon tan, nan move tan. Nan move tan an, li gen dwa se ke se kenbe w kenbe l a yon nèg. Nan move tan an, li gen dwa se grangou. Nan move tan an, li gen dwa se touye. Nan move tan an, li gen dwa se tout sòt de pwoblèm k ap w ap andire sou lavi w. Men pa bliye ou te di wi. Men yon lòt pawòl ou te deklare ak bouch ou, ou te di ou renonse avèk tout lòt fanm, kèlkeswa nan kote ou ta pran vòl ou te ale a, ou te renonse ak tout lòt fanm, kounye a la, ou kite madanm ou kote l ye a, ou pa ka al marye ankò. Konbyen de gwo pastè ki tonbe nan adiltè? Ou pa konnen Labib di depi ou ekri yon lèt divòs ou voye bay madanm ou, se nan adiltè ou tonbe? Depi madanm ou ekri yon lèt divòs li voye ba ou se nan adiltè l tonbe? Enben konbyen adiltè k ap viv andedan legliz? Konbyen plase legal ki fèt andan legliz yo di se maryaj? Men pa bliye, tout pastè m yo, tout evanjelis nou yo, tout apot nou yo, alò an nou fè yon chanjman. Alò kèlkeswa yon moun ki vin devan w pou marye l, chèche konnen moun sa w ap marye a, èske se pa yon moun ki sove kite madanm ni? Èske se pa yon moun ki sove kite mari li? Èske se pa yon moun ki te gentan marye deja? Ebyen kounye a ki kouri, ki chape pou li, kounye a li vini nan asanble a, li vin jwenn ou, kounye a pou marye l. Ebyen se pou kanpe an kwa pou di moun sa ou pap marye, ou pap marye. Menm kant lè yo ta touye w, menm kant lè yo ta rayi w, menm kant lè yo ta joure w antanke pastè, se pou di non, paske nwa si blan Labib di, pa gen divòs, moun pa marye de fwa toutotan ke madanm ou li vivan, toutotan ke mari ou li vivan. Alò se sa Labib fè nou konnen. Alò n ap di w ke ou menm k ap tande m la, mete sa byen nan tèt ou, alò Labib fè nou konnen divòs pa egziste. Se poutèt di Moyiz te ekri, te pèmèt moun yo kapab ekri yon lèt divòs voye bay madanm yo avan yo kite. Se poutèt di. Alò nou menm jounen jodi a, n ap viv sou tan lagras atravè Jezi ki kase kòd peche nou yo, ki retire nou nan dominasyon dyab rasyal. Kounye a nou pa ka kite menm vye espri sa ap domine nou, alò pou l vin fè nou fè tout movèz aksyon sa yo. Alò n ap di w, ou menm ki kite madanm ou, retounen avè l tande. Gade, si w te gentan vrèman kraze alyans lan, n ap di w retounen avèk madanm ou. Menm kant lè ou ta rayi m, menm kant lè ou ta vle touye m, m ap di w ke retounen avèk madanm ou. Ou menm menm, ou konnen. Ou konnen. Ou konnen. Retounen avèk madanm ou, paske madanm ou se madanm ou l ye, pa janm bliye ou te fè l yon pwomès. Alò, si w pa t fè l yon pwomès, ann nou ale nan Labib. Ann nou antre andedan Labib selon Malachi. Amèn. Nou p ap pale pawòl pa nou. N ap antre andan Bib ki nan men w lan. Paske ou gen Bib la tou. Ou kanpe sou chè, ou kanpe nan kafou, ou kanpe sou radyo, ou kanpe nan televizyon, ou kanpe devan yon telefòn, ou kanpe nan lari, ou kanpe nan tout kote, w ap di moun yo, se pou yo viv byen, se pou yo pa fè sa ki mal. E ou menm ki kite madanm ou nan mizè, w al pran yon lòt ou marye a. Malere a fin pase mizè avè w, li fin travay, kounye a ou pran avyon, kounye a ou kite l nan mizè, ou di w al marye ankò. Gade dyab k ap manje w. Mwen di w sa. Amèn. Ouvri Bib. Ouvri Bib an nou pale, n ap pale selon Labib. Hein? Malachi chapitre 2, de vèsè 13 la. An nou pran nan vèsè 13 la. Li trè enpòtan. Nan vèsè 13 la, ki sa l di? Men sa l di. Li di, men yon lòt bagay ankò nou fè ankò. Men yon lòt bagay nou fè ankò. Ki sa li ye? Li di, n ap benyen lotèl Senyè a ak dlo ki sòti nan je nou. N ap kriye, n ap plenyen paske Senyè a pa menm gade ofrann nou fè li yo, li derefize aksepte anyen nan men nou. Mezanmi, kòman w ap fè? Kòman w ap fè pou Bondye li menm, pou l reponn ofrann ou a, tandiske w ap viv nan malpwoprete? Men si w ap viv nan malpwoprete, kòman Bondye li menm li pral reponn ofrann sa a w ap ofri ba li a? An nou kontinye pou wè. Men sa l di. Li di, epi n ap mande poukisa? Men poukisa? Li di, se paske Senyè a wè sa nou fè madanm ou te marye lè ou te jenn lan. Amèn. Li di, ou pa kenbe pwomès ou te fè l la. Ou te fè madanm ou yon pwomès. Ou te pase kontra avè l, ou te pwomèt, ou te pwomèt Bondye ou t ap kenbe l pou madanm ou pou toutan. Amèn! Ou di nan bon tan, nan move tan, ou chwazi l kòm madanm ou pou w rete avèk li. Men sa k pase w kounye a? Sa k pase w kounye a? Kounye a, kounye a pa ekspresyon, sen l fin rive sou te, sou vant li, kounye a ou pa, li pa bon ankò? Hein? Kounye a figi l fin rale, li pa bon pou ou ankò? Hein? Kounye a l fin vye granmoun, li pa bon pou ou ankò? Men pa bliye ou te fè l yon pwomès, ou te di m ap avèk ou jiskaske lamò nou separe. Men èske l mouri? Èske l mouri? Men sa l kontinye di. Hein? Li di, èske Bondye pa t fè nou tounen yon sèl kò? Wi, Bondye te fè sa pou nou. Ak yon sèl nanm. Li di, poukisa? Poukisa? An nou eskize. Li di poukisa li te fè sa, se pou n te ka fè pitit ki pou sèvi l. Konsa, fè respè tèt nou tande. Respekte pwomès nou te fè madanm nou te marye lè nou te jenn lan. Pa gade kounye a paske l fin granmoun ou pa ka kenbe pwomès ou. Li di Bondye te fè sa pou nou, pou nou te kapab fè pitit, pou pitit nou yo ka sèvi l. E sa k fè w wè jounen jodi a, yon pakèt delenkan, yon pakèt ti delenkan n ap fè paske nou pa kenbe pwomès nou devan Bondye, anvè madanm nou. Ebyen, piske kounye a la, nou nan twonpe madanm nou, nou nan fè pitit bò isi, nou nan fè pitit lòt bò, ebyen kounye a la, sa k vin pase, nou vin fè yon pakèt ti dyab lage nan lari, k ap manje moun, ki tonbe ap kidnape moun. Men si nou te kenbe pwomès nou te fè madanm nou an, timoun nou yo t ap kapab sèvi Bondye. Ki sa l kontinye di nan vèsè 16 la? Li di, Mwen rayi wè mouche separe ak madanm. Se Senyè ki gen tout pouvwa a ki di sa. Bon, se pa mwen menm ki di sa. Se pa pastè Joel k ap pale avè w la k di sa. Konprann? Se pa li, se pa mwen menm ki di sa. Li di Bondye pèp Izrayèl la. Hein? Ki di sa. Mwen rayi wè moun k ap aji mal konsa ak madanm yo, ni nou menm tou wi medam, ni nou menm tou wi medam. Li di, Mwen rayi wè moun k ap aji mal ak madanm yo, se poutèt sa, fè respè tèt nou kenbe pwomès nou te fè ak madanm nou. Sa pou m di ankò, se Labib ki pale. Si w rayi m, ou rayi m, zafè w. Ou mèt te touye m pou levanjil, mwen prè pou m mouri. Wè kote w ap gade m nan, ou mèt te fè w sa w vle avè m. Men o non de Letènèl dèzame, nou di depi w pa chanje, ou pral boule nan lanfè. Alò mwen konseye w, ou menm ki te gen nan tèt ou pou al ekri yon lèt de divòs, retire panse sa nan tèt ou tande. Paske Labib ap kondane tout moun ki kite madanm yo pou y al marye avèk yon lòt ankò. Pa bliye, Pastè Joel di ou si w te gen yon lide nan tèt ou pou w al kite madanm ou pou w marye avèk yon lòt, depi jounen jodi a mwen di w se pou w efase sa. Sa pa fèt. Daprè Labib, Bondye kondane sa. Labib pa aksepte. An kounye a ou pati, ou al Ozetazini, ou al Lafrans, ou ale Kanada, ou ale Miami, ou ale Chili, ou ale Sendomeng, ou ale Ayiti, kèlkeswa kote ou sòti a, ebyen kounye a ou rive la, ou pa wè sa pou fè, ebyen kounye a madanm kote ou te kite l la, ou te fin marye avè l, li te pran mizè avèk ou a, ebyen kounye a, pou di l ou kite l, ou voye lèt ba li di m pa avèk ou ankò, nou separe sa nou te genyen, ou al met tèt ou avèk yon lòt, yo rele w adiltè. Adiltè. Kisa nou di? Adiltè. Se pou nou chanje. Twòp pastè magouyè, twòp evanjelis magouyè, twòp apòt magouyè, twòp pwofèt magouyè, twòp manm legliz magouyè, twòp dam misyonè magouyè, se pou nou sispann fè magouyè. Mè frè e sè, sispann. Sonje w te fè yon pwomès. Ou te di nan bon tan, nan move tan, m ap toujou avèk ou, m ap toujou an cheri w, m ap toujou dodo, m ap toujou damou. Men kot pawòl sa yo? Se pou nou kite. adiltè. Imajine w, si Labib esplike nou, selon 1 Korentyen chapitre 7 de vèsè 4 a 5, li di mari pa ka fè sa l vle ak kò li, Madanm pa ka fè sa l vle ak kò li, paske de kò sa yo apatyen ak len ak lòt. Li di vrèman, len pa ka separe avèk lòt, byenke gen plizyè tip de divòs. Ou gen dwa avèk moun nan la, ou pa itil li anyen, ou pa vo l anyen, ou divòse. Men poutan, divòs n ap pale a se lòske ou kite, ou ekri yon lèt, ou vrèman di mwen pa avè w ankò, w al marye ak yon lòt, se divòs sa Labib kondane l. Men, poutan Labib kondane yon lòt bagay. Li di nan 1 Korentyen chapitre 7 de vèsè 4 a 5 lan, alò n ap pran grenn vèsè 5 lan ki di, Youn pa ka repouse lòt. Jounen jodi a, konbyen fanm k ap pouse nèg, konbyen nèg k ap pouse fanm? O m pa avè w ankò, m kite w, m ba w isi, m sela. Ou pa bon twòp, ou pa t konnen l pa t bon, ou pa t konnen. Men pa bliye depi w te fin pran angajman, ou te fè pwomès la, Labib di yonn pa gen dwa repouse lòt. Ou kapab, pou w kapab vrèman fè yon ti separasyon avèk madanm ou ak mari w, esepte si nou antann nou pou nou ekate, pou nou al nan yon moman de lapri, de lapri, alelouya! Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Kenbe m papa, kenbe m nan prezans ou avèk madanm mwen. Amèn. Li di esepte si nou antann nou pou nou al pase yon ti moman de lapriyè, alò kounye a lè fin lapriyè, retounen retounen nou san bri, san kont menm kote. Men kounye a konbyen divòs, konbyen konbyen moun k ap vòltije, k ap kite madanm yo, k ap kite mari yo, pati pou lavi miyò, madanm tonbe bò isi, mari tonbe bò lotbò, bagay vin, bouch vin pa gou, mezanmi se yon se yon dezas, se yon dezas, se yon dezas, se yon dezas, se yon siklòn, se yon ravaj. Se yon tranbleman de tè k ap pase nan mond lan atravè madanm mari. Men mwen konseye w nan lè sa, retounen a madanm ou tande. Gade madanm pa efòse mari pati tande. Mari pa efòse madanm pati tande. W ap w ap pote w ap pote chay tande. Dlo ap kouri nan zye w tande. Alò atansyon, atansyon, atansyon ou menm ki deja marye. Kenbe responsabilite w anvè madanm ou, anvè mari w. Paske Bondye gen pou l jije tout maryaj ki vrèman pa kapab kenbe yo. Li di sa nan Ebre, chapitre 13. Bondye gen pou l jije tout moun k ap viv nan lenkonduit yo, tout moun k ap viv nan adiltè yo. Bondye gen pou l jije tout maryaj sa yo. Ou menm pastè, magouyè, Bondye gen pou l jije w. Ou marye plizyè fwa, madanm ou toujou la. Bondye gen pou l jije w. Ou menm a evanjelis, ou marye plizyè fwa, Bondye gen pou l jije w. Ou menm apòt, ou marye plizyè fwa, Bondye gen pou l jije w. Ou menm dam misyonè, ou menm, ou menm manb, ou menm poko menm anyen, depi se kretyen w ye, ou marye plizyè fwa, Bondye gen pou l jije w. Tounen avèk mari w. Tounen avèk madanm ou. Nou tande sa m di a? Tounen avèk mari w. Tounen avèk madanm. Mari k nan men w lan li pa pou ou remèt li. Madanm ki nan men w lan, li pa pou ou remèt li. Si w pa remèt li, ou pral boule nan lanfè etènèl. Se pa mwen k di sa non, men towo a. Men ni. Nwa sur blanc. Nwa sur blanc. Kòman? Nwa sur blanc. Pa gen moun ki ka etire, pa gen moun ki ka mete. Alò m konnen genyen dè teyolojyen k ap tande m la. Gen dè filozòf k ap tande m la. M pale kreyòl. M pale kreyòl pou w kapab tande kisa lapawòl de Dye di. Divòs pa egziste pou Jezi Kris, notre Sauveur, notre Rédempteur, ki te vin bay lavi l sou le bwa di Kalvè. Se li k ap pale avèk bouch li. Nan gouvènman pa m nan, si yon moun met tèt li avèk yon lòt fanm, Li di y ap rele w adiltè. Y ap rele w kisa? Adiltè. Pa bliye nou sòti depi nan liv Women, depi nan liv Mak chapitre 10 de vèsè premye ak 12. Nou te wè, lè nou te kòmanse nou te kanpe. Alò kounye a la, nou finalize avèk li. Nou pa ta dwe fini, nou ta kontinye. Men, se yon rezon, nou kanpe la. Alò konsèy pa m pou ou, chanje tande, nan wout ou ye a. Si w pa chanje ou menm, ou pote gwo vès se vre, ou met bèl kòl se vre, men si w pa chanje ou pral boule nan lanfè. Paske madanm ou te marye ou te fè l pwomès la, toujou sonje pwomès ou te fè l la. Ou te di m ap avèk ou jis ka lafen, jiskaske lamò separe nou, pou toutan, se sa w te deklare. Men sa k pase w kounye a ou brize, ou brize alyans lan. Alò, si se konsa Jezi te ye, tankou nou, Jezi t ap gentan brize alyans li te fè avèk san l pou nou an, wi, san l ki te koule pou peche nou yo. Li t ap gentan brize l, wi, men non, Jezi pa tankou nou, tande, li vle pou nou sove, pou nou kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Alò, chanje, chanje nan sistèm sa a. Alò, ou menm ki kite madanm ou, retounen.